Videyo m pote pou nou jodi a, mwen vin ban nou 8 rezon ki ka koz yon gason pa ka fè yon minit bande. Avan m ale pi lwen, m ap di yon gran mèsi a chak grenn moun ki abòne a chanèl la deja. Ou menm si toutfwa ou poko abòne a chanèl la, mwen envite w fè sa kounya. Peze bouton abòne a, aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo lè m poste. Bay videyo sa yon like, di m sa w panse de videyo sa nan yon kòmantè, epi tou pa neglije pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa n ap kapab avanse. Di nou, jodi an, nou pral wè 8 rezon ki ka koz yon gason pa ka bande, ou dimwens li gen dwa bande epi l pa menm ka fè yon minit. Premye rezon ki ka koz yon gason pa bande ou dimwens li bande l pa ka fè yon minit se dyabèt. Si moun sa fè maladi sik, dyabèt nou konnen ki se maladi sik, si moun sa fè dyabèt, sa se youn nan rezon ki ka koz li pa bande oubyen li gen dwa bande menm yon minit li pa ka fè. Dezyèm rezon ki ka koz yon gason pa bande ou dimwens li gen dwa bande menm yon minit li pa ka fè se kolestewòl. Si gason sa fè kolestewòl, kolestewòl se youn nan rezon ki ka fè nèg sa bande ou dimwens li pa bande ditou oubyen li gen dwa bande menm yon minit li pa ka fè. Twazyèm rezon ki ka koz yon gason pa bande ou dimwens li bande menm yon minit li pa ka fè, si nèg sa gen pwoblèm o nivo ren li, sa, si nèg sa gen pwoblèm o nivo ren li, se youn nan rezon ki ka fè li pa bande ou dimwens li bande menm yon minit li pa ka fè. Katriyèm bagay ki ka fè yon gason pa bande ou dimwens li bande menm yon minit li pa ka fè, si moun sa strese. Kòm nou konnen strès se yon gwo bagay li ye, lè yon moun strese li reyaji sou tout kò moun nan. Strès ka fè nèg sa pa bande ou dimwens li bande menm yon minit li pa ka fè. Senkyèm bagay ki ka fè yon gason pa bande ou dimwens li bande menm yon minit li pa ka fè, non, la li pap bande ditou. Depi nèg la pa renmen w, li pap bande pou ou cheri. Depi nèg la pa renmen yon fi, li pap kanpe sou li pou ou. Ou mèt vire tounen w kanpe, ou mete kò w toutouni, li pap bande pou ou depi l pa renmen w. Sizyèm bagay ki ka fè yon gason pa bande, oubyen l pa menm ka fè yon minit kanpe, se si l pa gen feeling pou ou. Ou toujou mete kò w an tèt mare, ou toujou avèk yon pakèt gwo rad sou ou, ou toujou ou pa santi bon, ou pa janm mete yon ti rad sexy. Tout sa yo ka fè nèg lan pa menm ka fè yon minit kanpe pou ou. Setyèm bagay ki ka fè yon gason pa fè yon minit kanpe, se si nèg sa twò anvi fi sa. Yon egzanp, si nèg sa gen kèk jou l pa wè madanm li ou dimwens mennaj li, li vin tèlman anvi fi an, lè li resi kwaze ansanm avè l lan, sa ka rive menm yon minit li pa ka fè kanpe tèlman nèg sa anvi. Twòp anvi konn fè yon gason pa ka fè yon minit kanpe. Setyèm bagay ki ka fè yon gason pa kanpe, oubyen l pa ka fè yon minit kanpe, se si nèg sa ap mal manje. Depi nèg la ap mal manje, li pap byen manje, li pap byen bwè, li pap ka kanpe. Oubyen li gen dwa kanpe menm yon minit li pa ka fè. Depi moun nan pap byen manje, li pap byen bwè, se youn nan koz ki ka fè w pa ka kanpe, ou dimwens ou kanpe menm yon minit ou pa ka fè. Antouka mesye yo map konseye nou byen manje byen bwè pou nou ka update. Epi tou pou tout pwoblèm m te di avan yo nou gen dwa al kay yon doktè pou nou ka konnen paske lè w ale kay doktè ou konnen ki pwoblèm ou gen pi byen ou trete pi rapid. Epi tou medam yo fòk nou sipòte mari nou nan jan de pwoblèm sa yo, nou pa bezwen ap kritike moun nan, ap joure l tou sa. Fòk nou kapab sipòte moun nan, konsa m panse ke l ap ka ban nou bon randman. Ok, se ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou te apresye l, pa neglije ba li yon like. Si w poko abòne a chanèl la, mwen envite w fè sa kounye a, aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo lè m poste. Di m sa w panse de videyo sa nan yon kòmantè. Pa neglije pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Konsa, n ap kapab avanse. Se la m ap mete fen m nan videyo m pou nou jodi a. M ap di nou bye bye.